plis la non, m ap pale avè w avèk opsyon mwens la. Ki vle di kote nou ka mwens ba yo ki fin gagote nan men nou. E Mesye Garry Conille, e sonje se te mwen menm ki t ap, ki te kanpe kaka avèk chemiz blan ou wè ki te make Misyon latè pral akonpli a, ou te blaze m sou kanal Wanament la menm, ou te blaze ni mwen ni Bsap yo, ou pa t pale avè nou ditou, ou te kwaze men w dèyè w, ki vle di ou di pèp la ou pa pot rezilta pou li. E sa sa sinyifi? Lè w kwaze men w nan do w, ki vle di sa sinyifi pèp la, m pa pot rezilta. Men nou pa gen pwoblèm ou pa pot rezilta eleksyon. Paske olye w pa ka di anyen nan pèp la ou prefere bèbè. Bèl kesyon. M pa gen pwoblèm pou sa. Men, tankou jan w t ap plante pye mango a, m t ap gade pye mango t ap plante anndan Kodevi a. Yo te pran Ayisyen avèk awozwa yo te fè lapouzyè la. Kisa, di pèp la kisa sa sinyifi? Se tè a ou te vann Kodevi oubyen se siyen w te siyen l? Di pèp la. Pou nou konn kijan pou nou kanpe nou menm. E sa sèlman m bezwen. Eske siyen w te vin siyen l oubyen se pran nou vin pran n ba li? Alò, Wi, ou mèt pale. Wi, mwen kontinye pale paske nou gen yon kesyon pou nou poze w la m pral pale. Dakò. Paske sa k fè m di w sa, si w se yon premye minis ki nome pou fè eleksyon, ki pou mennen nou sou ray de devlopman, m kwè ti dosye sa w ka retranche sa a wi. Sa w pa ta bezwen se yon lòt peyi ta pou rele w, ki ta pou di w Garry Conille vin al regle ti dosye sa a non. Lè pou yon moun ap malere, ap travay e w tande videyo yo, kote chak jou depòte yo ap soti Sendomeng, y ap rantre la nan travay la, y ap manje, y ap travay e lè y ale y al avèk yon ti salè minimòm pou yo bay lakay yo. M rete kwè ke mesye, si nou pap trayi peyi a, n ap bay peyi a bon eleksyon. Se nan sa a wi pou nou kòmanse wè l. Se la pou pèp la kòmanse wè eske n ap gon bon peyi. Men si w wè w pa rejwenn nou nan batay sa a, mesye Garry Conille, an verite jwèt la ap make labouyi nan men w. Paske m gentan wè, e lekòl pral ouvè, m pa ta swete pou bagay sa al pran la nan ouvèti lekòl la. Ok, Bwa Kale, gon moun la ki fon bèl kòmantè la, li di mesye ki te vin plante pye bwa yo.